Yo, yo, lajenès, what's going on? Mister YB right here, depi w wè ti mayo sa, ti kepi sa, ou deja konnen reyaksyon rantre lakay ou. Jodi a m tonbe sou yon nouvo videyo, yon jèn. Epi tou m di, you know, e pa moun ki sipèsta sèlman m bay love la pa bò isi a. Se tout jenès k ap, tout jèn k ap fè yon travay pozitif oubyen ki vle avanse, so m deside pou m ba l love la. M wè brother sa m te subscribe ansanm avè l deja, John Star. Ban m tande ti mizik sa. Epi tou n ap bay reyaksyon nou sou li. N ale. John Star. Ok. Vidéo officielle. Ok, let's go. Cameraman Tony, réalisé par. Alright. But lè w ap fè videyo konsa, bro, depi w gen imaj, fò w mete son anba l, wi. Fò w mete son anba l pou fè l plis atiran. Konprann? Hey, èske se mwen oubyen talè? Oh non. M panse se bagay mwen k pa t gen son. Non, yeah, m renmen sa. Alright. Vidéo officielle. Mezi lajan w, mezi wanga w, brother, degaje w. M poko tande talan non. Premyèman, m ap di w mèsi pou tout sa nou te viv yo. Men, mwen pa kapab ankò. Se vre mwen renmen w e w konnen sa. What? Men, mwen rive nan yon etap nan vi m, mwen pa wè poukisa mwen la toujou. What? Twòp imilyasyon, sa pa plas mwen ankò. Sa k ap pase mesye la? Mwen pa konnen kisa w ap fè. Mwen swete w bòn chans. Epi tou, moun w ap jwenn nan, mwen swete w jwenn li. Well, sa ti dam nan fè? Bye. On istwa tris wi genlè. Ok. Ooh. I love this beat. Yeah, yeah. Hey, hey. Mister YB on the mic. Hey, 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 hey. Johnny, let's go. Oh, mizik la poko kòmanse, brother. Ah, intro a twò long, man. Intro a twò long. Come on, come on, come on, man. Intro a twò long, brother. Ok. Oh, gen vwa. Ah, gen vokal, brother, gen vokal. Yeah, let's go. Jodi a mwen deside pou m fè w konnen ke mwen renmen w. Yeah. Chak jou m ap imajine kòman m ta fè pou m kenbe men w. Se ou m ta vle sou chimen m on jou pou m met bag mwen nan men w. Ou fè m damou malgre soufrans m ap toujou la pou m sipòte w. Mwen renmen w a tout defo, tout kalite w konsa m renmen w. Mwen toujou ekri w souvan pou m demoutre w kòman m renmen w. Koulye a bebe w ale kite m ou pa di m kilè w ap vini. Tèlman m ap panse avè w cheri ou fè m depa. Oh, kè m te gentan sote, kè m te gentan sote, paske lè w ap li yon lèt tris konsa, oh, m ap poze tèt mwen kesyon sa k ap pase, èske tifi a se tèt li l fè mal, ou konprann, oubyen kisa k pase? But non, genlè e leve l leve l ale, talè. Fini, ou konnen se ou k tout vi m, kounye a w ale mwen vle mouri. Chen ou mechan w ale kite m, mete m kanpe tankou poto. Tèlman m ap panse avè w kounye a w lage m. Non, men sa k te pase menm? Sa k te pase? Sak foto, ou se lapli pou awoze m, w ale kite m ak dlo nan zye. Bondye, èske se ou k te vle l ban m yon ti chans fè vi m pi pre? Lanmou se mwen, lanmou se ou, lanmou fè de moun fou damou. Si w ekipe l yon jou w ap fou. Mwen pa t janm panse yon jou si se lanmou ki ta fè m sa. John Star. Gen talan. Ah, mesaj la tris, man. Yo, but, kisa w te fè? Kiyès ki, sa k pase? Sa k pase? Èske se twòp pawòl, yo fè twòp tripòt sou ou? Oubyen m pa konprann? Sa k ap pase? Oubyen poukisa tifi a leve l ale la? Baby, m ta. pa vle w retounen paske mwen pa ka viv san ou. A chak kote mwen pase pou m ap pale tankou moun fou. O Bondye pouki se mwen pou m ap panse tout lajounen. Pa janm gen dòmi lannwit kou lajounen pou m ap plenyen. Chak jou m ap priye Bondye èske yon jou m ka rankontre w. Ou se sèl fanm ke mwen renmen e se sèl ou k ka kontante m. Mwen te fè w konfyans nan vi m mwen panse w pa ta. M pa konnen kisa w itilize pou rekòde vokal la bro, but lè w t ap rekòde vokal la m ka santi gen ti bwi ladann. So, si se yon aplikasyon ou te itilize pou rekòde l oubyen si se nan yon studio, make sure ke pa gen van oubyen mesye, li yon ti jan clean. Paske depi n ap pwomote tèt nou nan YouTube, fè le mieux de nous pou nou rive pi lwen, ok? Mwen te ba w kè m san ezite paske avè w m te vle marye. Cheri lè m ap panse avè w bagay sa yo vin ban mwen mò. Koute kè mwen k ap kriye bebe mwen pa kapab ankò. Men se lanmou ki ta kite m li ban m foli fè mwen mon plis. Lanmou avèg, lanmou avèg, timoun yo fè ti danse. Pou ta ye m ap toujou prè pou m ta pran men w. Bebe pou jan m te fè w konfyans gade kijan w fè pèdi sans. Ni nan soufrans ni nan lanmou mwen te toujou fè w konfyans. Poukisa w vire do w ale ou met kè mwen nan lapèn. Bebe m vle tounen tou prè Kevin G the best. Wait. Oh, se t on lòt nèg ki t ap Se on lòt nèg ki t ap rape la? Epa misye pa nan videyo a? Come on man, fò w met nèg la nan videyo a man. Kòman, misye ban m on ti, ah, kòman yo rele bòdè sa? Ah man, misye te nan Digicel Stars. Sebastien Pierre. Misye ban m on ti resanblans li nan jan l ap chante a. Kè mwen nan lapèn, bebe m vle tounen tou prè Kevin G the best. Right here. Èske se mwen sèlman k wè l oubyen se verite? Misye ban m on ti resanblans Sebastien Pierre. Yeah, man. Yes, sir. Absans ou fè lavi m dezole. M pèdi rezon te ban m anvi pou m kontinye. Bae, si w ap tande mwen, mwen vle w tounen. Wait, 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 wait. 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 So tifi a leve ale, but tifi a leve ale paske ou te cheat sou li ansanm avèk on lòt ti dam? Ah man. Ah monchè John Star. Poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa? Ou gen on timoun nan men w, poukisa w ale w al nan penbèch la epi tou ou kite l la man? Gad misye mesye. But jan yo sanble ay sè yo ye wi. You know? Ah. Oh. Mesye kote n ap viv? Kote n ap viv? Yeah. Yes sir, yes sir. Wait. Men sa k pase ti pitit sa li menm? E pa t menm fi a non? Non men e pa menm fi a. Non men e pa menm fi a la, e pa menm fi a. So sa k ap pase la? Sa k ap pase la? M pa konprann istwa a non. Oh oh. Non monchè. Sa k ap pase la? M pa konprann istwa a non. M pa konprann istwa a talè talè. M pa konprann istwa a. Sa k pase? Sa k pase? Ah. Wait. Tifi a ale, li kite l. M wè lòt tifi a ap kriye, but ki lòt tifi sa, sa k pase l? Gadon zen mesye. Johnny, pa ka kite tifi a konsa non man. Monchè man. Ta kale w man. Ta kale w.